Bonswa Wendy, kòman w ye? Bonswa. Ah, m kontan gen w avèk mwen aswè a la wi man, paske se yon plezi pou m genyen w nan premye lansman e Sunday Pam. Kòman fanmi an ye? Kòman tout bagay ap bouje kote w ap viv la? Ya, anfèt, mwen vrèman kontan ansanm avèk ou aswè a. E se avèk anpil fyète, se avèk anpil jwa pou m ansanm avèk ou aswè a. E mwen vrèman kontan sa, e mèsi. E tout bagay anfòm pou nou, fanmi nou trè byen, gras a Dye. Ok, mèsi anpil. Nan moman la la nou live, gen anpil moun k ap gade nou, ke nou ap on ti jan vrèman kenbe sa n ap fè a vrèman, vrèman kout, paske m konnen nan moman la ou vrèman okipe, paske w aktyèlman la w ap travay avèk Salil, pa vre? Wi. Oh, se trè byen, se trè byen. Ok, Wendy, ou pa yon moun ki etranj pou mwen, mwen konnen ou, jan m t ap di talè a nan prezantasyon an, ke mwen te gen chans pou mwen travay avèk ou pou yon bon 2 mwa, kote m t ap ba w leson vokal. E aprè mwen, lè mwen fin vwayaje, mwen vin Ozetazini, ke sa pa t anpeche m pou m toujou ap, kòman m kab di sa, m toujou ap swiv ou. E Wendy, m pral poze yon kesyon ki vrèman senp. Kijan w te kòmanse nan mizik? Kisa k pouse w a chwazi fè mizik? E sitou mizik evanjelik? Bon, anfèt, mwen kòmanse nan mizik, m kapab di, depi lè mwen tou piti. E mwen kòmanse nan mizik, e m ap avanse konsa, patisipe nan plizyè konkou, e depi an 2016, 2015, 2017, m ka patisipe nan plizyè konkou. E legliz mwen toujou ap pèfòme, e sa vin ede m avanse atravè mizik evanjelik la. Ok, se byen sa, man. Ok, e mwen menm tou, mwen se yon mizisyen, ou konn sa deja, mwen se yon pwodisè e m chwazi fè mizik evanjelik. But, kesyon m ap poze w, lè ou te fin kòmanse pran teknik vokal nan men m, apre sa, nan ki lekòl ou t ale pou te kontinye avèk edikasyon mizikal ou? Ya, anfèt, mwen te ale nan lekòl de mizik Chez Natsar. Oh, Chez Natsar. Direktè Nicky Cruz. Ya, Etazini. Ok. Sa, an 2018. Ou kapab repete sa ou di a mwen ankò? E mwen te ale lekòl de mizik Chez Natsar, ki dirije pa Maestro Nicky Chris. Oh, se trè byen. Mwen konn lekòl sa trè byen paske mwen te travay, mwen te fè yon ti tan travay avèk Maestro Nicky e m kapab di w gen anpil kapasite ke mwen genyen pwofesyonèlman, mwen kòmanse aprann sa yo nan men Maestro Nicky nan lekòl Chez Natsar. But, gen yon lòt kesyon mwen te vle poze w, paske tout kesyon m ap poze yo la ke mwen ekri yo deja, paske mwen pa t vle on ti jan ap enpwovize avèk ou. E ok, ou kòmanse avèk mizik nan legliz. E depi lè w kòmanse chante, ban m on ti istorisite de kisa ou fè deja, kote ou patisipe, e èske gen kèk konkou ou patisipe oubyen gen kèk evenman ou patisipe ki kapab fè ke, ki, m ka di w, ki kontribye avèk moun ou ye a kounye a Wendy? Anfèt, mwen patisipe nan plizyè konkou e mwen kapab di, youn nan konkou ki vrèman make karyè mwen se Podium Quartier. An 2018, mwen patisipe nan konkou Podium Quartier ki te òganize pa Télévision Caraïbes. E se te yon bèl atou pou mwen. E mwen te vrèman kontan, sa te yon bèl eksperyans pou mwen. Mwen kapab di an 2018, mwen make konkou sa, e se te vrèman byen, e pa janm regrèt yon jou ke mwen te patisipe nan konkou sa, mwen kapab di se youn nan pi bèl eksperyans ke mwen fè nan domèn mizik. Oh, ok. Mwen sonje moman sa vre, moman Podium Katye. But, on kesyon m ap poze w, èske toujou genyen aktivite sa a? E anfèt, ou konnen pa rapò avèk ensekirite ki genyen nan peyi a, ki genyen nan peyi a, e m te fè yon ti kanpe, men aktyèlman la, mwen ka travay. Ok, sa vle di yo ap travay pou retounen avèk, yo ap travay pou retounen avèk aktivite a ankò oubyen akoz pwoblèm peyi a yo konplètman bay vag? Bon, yo pa konplètman bay vag, men dènyèman, mwen te wè afich enskripsyon ki trè byen e mwen vrèman kontan sa paske se yon bèl konkou e ki te konn pèmèt jèn yo avanse e trè byen. Se yon bèl travay ke y ap fè nan sektè a. Oh, ok, ok, mwen kontan sa. Ok. Wendy, m konnen ou pa gen anpil tan paske nan moman la ou te deja di m sa ou ta sipoze nan studio avèk Salil pou practice. But kesyon m ap poze w, man, kisa ou genyen kòm pwojè dans le futur? Èske ou gon travay w ap travay, èske ou gon mizik w ap travay sou li? Èske ou gon pwogram avèk Salil ke w ap travay sou li? E just fè m konnen because mwen menm mwen chwazi mete spotlight la sou ou la jodi a, but m bezwen konnen èske ou gen bagay ke w ap travay ki kapab fè on lòt jou, on lòt dimanch m kapab genyen w la sou platfòm lan pou w ap di nou men kisa w te fè. Kisa w genyen w ap travay nan moman la a? Ya, anfèt, aktyèlman la, Salil ap prepare lanse yon seri k ap fèt le 29 me, e nan Santo Domingo, e ke mwen se youn nan backup li pou konsè sa. E mwen kapab di n ap travay, e mwen kapab di gen plizyè lòt travay k ap vini, gen mizik k ap vini, e trè byento, ok, trè byento, gen mizik k ap vini, gen bagay k ap vini. Ok, basically, Wendy, moun ki ap pwodui w kounye a, moun ki ap kolabore avè w, se pwodisè Salil Lira, right? Non, se pa pwodisè Salil Lira k ap pwodui. Anfèt, mwen pa vrèman gen yon moun k ap pwodui. Ou ka repete sa w di a pou mwen paske m te yon ti jan gen difikilte m tande l. Ya, anfèt, mwen pa vrèman gen yon moun k ap pwodui mwen. Ok, se pa sèlman Salil. Ok, mwen byen kontan sa paske m konnen Salil se yon bon pyon li ye nan sektè a e m kontan pou m te gen yon on avèk mwen Wendy. E si ta gen timoun piti k ap tande w la, ou pa bezwen bay laj ou paske laj ou rete konfidansyèl. Non, li pa pwoblèm. Ok, gen lòt timoun ki tankou w k ap tande la ki vle fè mizik evanjelik, ki gen paran tou ki ta vle pitit yo fè mizik evanjelik. Ki konsèy ou te kapab ba yo, ki pawòl ou te kapab di avèk yo avan ke nou fini avèk, avan ke m voye w ale paske ou vrèman okipe, ou gen pou al nan repetisyon nan kèlke minit la. Di m, ba yo yon konsèy, ba yo yon mo dankourajman pou yo kapab at least yon jou pou yo nan pozisyon kote w ye a. Ya, konsèy ke mwen kapab bay tout jèn k ap avanse la nan sektè lan, kapab di se travay, travay e kwè nan tèt yo, epi m kapab di se priye, priye, e se yon bagay ki vrèman enpòtan. E nan tout sa w ap fè, e ou dwe sonje priye, e m kapab di avèk sa yo, priye e kwè nan tèt ou. Pa sispann travay, toujou, toujou travay e tout bagay prale trè byen pou ou, e kwè nan tèt ou. Ok, mèsi anpil Wendy, se te yon reyèl plezi pou m te genyen w nan Sunday Pam. Jodi a se premye lansman Sunday Pam. Pral gen plizyè lòt aktivite ankò, m rete kwè tout moun k ap gade la yo ap bezwen konnen kisa w ap genyen kòm aktivite nan next 3 mwa k ap vini la yo. Wendy, mèsi anpil, mèsi pou pasyans ou, mèsi pou travay w ap fè nan mond evanjelik la, m rete kwè Bondye ap beni w. Ale, n ap wè yon lòt lè ankò, ok? Ok, mwen te vrèman kontan ansanm avèk nou, sa te vrèman fè m plezi. Alright, mèsi anpil.